Bonjou, bonswa zanmi Datsou yo, kòman nou ye? Datsou tounen nan kay la, m konnen nou soufri anpil, men m pap kite sa fèt ankò, m te jis gen yon ti pwoblèm ke mwen pat kapab poste, se sak fè ke nou pat wè. Mwen salye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ni lè m tap poste, ni lè m pap poste, mwen di ke mwen renmen nou anpil, e m di nou mèsi anpil pou sipò nou. Mwen pote yon resèt pou nou la, n ap gade nou wè ke mwen gen makawoni, mwen gen pwa tann, mwen gen piman pike, pwavwon, zonyon, shrimp, sosis, epi bwokoli. Mwen genyen sa se lòt ti epis ke mwen gen pou mete. N ap wè sa se dlo ke mwen mete pou m al bouyi makawoni an. Dlo a mwen jis ajoute yon ti lwil ladann avèk yon bouke gani, men bouke gani pa m nan, mwen mete an se jis pèsi sèlman, mwen pa t mete ten ladann, se pèsi sèlman mwen te mare m mete, epi m te ajoute yon ti lwil nan dlo a. Mwen pa mete sèl nan dlo a paske lè m ap fè espageti oubyen makawoni, mwen pa fòseman bouyi yo a sèl. M konn m jis bouyi yo konsa, men nan sòs la ke m pral prepare a, m ap ajoute sèl. N ap gade makawoni an, mwen pa kite l twò twò kraze. E sa fè m peze l sou bò recho a pou nou, bò chodyè a pou nou wè. Mwen pa kite l kraze. Li pa kri, ni tou li pa two kwit. Mwen kite l jis pou l pa vin kraze, pou l ka soti jan ke m bezwen nan. Mwen ajoute lwil oliv, anpil nan nou konnen lwil oliv pa fri, men se paske mwen pap fri sa yo. Nou konnen shrimp lan, l ap rann ti dlo l, sitou l te nan frizè, mwen te lave l, l ap rann ti dlo kanmenm, se sa fè ke lè m ap pase yo nan lwil lan, mwen pa mete dlo, menm dlo ke l rann nan, se li ke m itilize pou li kapab ede sosis lan tou a kwit. Mwen ajoute ti epis mwen, ou menm ki poko wè jan m prepare epis, mwen gon lòt epis m ap pote pou nou, men pwofite al gade lòt epis ki te la, depi w genyen l, ou pap bezwen magi pou w fè manje w. E n ap gade, sa se lòt ti epis ke mwen te gen, lòt epis mwen genyen, mwen genyen sa e poud jiwòf ke mwen itilize, mwen itilize poud lay, epi mwen itilize lòt poud la, m kwè se poud garlic, si m pa twonpe m, ke li ye, paske mwen gen plizyè lòt ti poud, mwen gen poud, mwen gen plizyè lòt ti poud ke mwen konn abitye mete nan manje ki vrèman bon pou sante, ki bon pou sante, mwen genyen poud, paske poud sa m sot mete la, mwen te prepare l, mwen li genyen jenjanm ladann tou, li gon ti jenjanm tou piti, piti, piti ladann. Mwen mennen se sa m mete, ou ka mete epis ou vle, jan ke ou vle manje w gou, ou kapab ajoute. Moun ki swiv resèt mwen ap wè m pa janm mete twòp, twòp bagay nan manje, men manje a toujou bon. Magi, mwen fè manje avèk magi, sa pral depan de ki manje m ap fè a. N ap wè ke mwen itilize, avan tou n ap wè ke dlo an m pa t gentan montre nou li, ke se li menm mwen ki te fin bouyi, mwen mete pwa tann lan avèk bwokoli an ladann. Pou li te kapab, pou m toufe l, paske m di nou lè w ap fè bwokoli avèk pwa tann ou pa bezwen, pa bagay ki pou al nan bouyi, nenpòt ti dlo cho, nenpòt ti chalè an ap kwit yo. Si w renmen, ou pa renmen konsa, ou gen dwa kwit li. M pa di l pa kwit, paske kwizin nan vrèman vas, ou pa ka di yon moun pa fè tèl bagay an kwizin, paske kwizin nan se yon art li ye, tout moun kwizinye jan yo kapab, jan yo renmen. Ok, nou konnen mwen pa itilize pat tomat, se sa fè ke mwen mete sòs ragou an, e mwen mete ladan. Gen plizyè kalite, ou ka jis chwazi ke sa ke ou renmen an pou fè l si ou pa itilize pat tomat. M pral ajoute yon ti bè, poukisa mwen jis mete zonyon, m jis ajoute yon ti zonyon avèk pwavwon. Se jis pou l kapab detenn nan sòs la, pou l kapab ban m yon bon gou. Pou zonyon, pou gou zonyon avèk gou pwavwon an kapab ladann, epi m kite rès lan. Then, lè mwen fin mete makawoni an, kounye a mwen ap ajoute l. Sa e makawoni an m ap mete, mwen te kite l byen degoute pou l pa t ban mwen dlo, pou m pa t bezwen twò, twò mòl, ni m pa t bezwen ni sèk tou. Ok. Sa se pèsi an, aprè m retire li. Retire m retire, m te, si w vle ou ka kite l, mwen menm m te jis retire l pou l pa t vin kraze twòp. Pou l pa t kraze ladan l, e m pa t gentan moutre nou, m te rache yon ti pèsi tou piti, mwen te mete ladan li tou. Nou wè ke jan m annik pran l, mwen vide l. Kounye a, si mwen vide l konsa, li pa pral kraze nan makawoni an, l ap sòti jan ke m te bezwen l nan. Ebyen, se ti videyo sa m te pote pou nou, cheri. Mes chéris, mes chéris, cheri m yo, m vrèman ke m konnen ke nou ap enjoy nou avèk ti videyo a. Pa ezite poze m kesyon, ke nenpòt kesyon nou poze m nan, m ap reponn nou. E mwen toujou la pou nou, pou m pote lòt bon resèt pou nou. Men kijan l ye, mwen te jis gen yon ti fwomaj, m ap jis ajoute sou li pou m al manje. Ou menm k ap gade videyo a, poko abòne avèk chanèl la, pa ezite fè sa ke pou zanmi w, abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè, like epi pataje l. N ap wè nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Se te Datsou.